Gen de amitye ou te gen ansanm avèk yon moun, epi ou te tèlman alèz ansanm avèk moun nan, nou te konn pale de tou e de ryen. E pa pale mari e fanm non. M pa rive jiske la. Epi ou wè w rete konsa, epi ou wè amitye a ap depafini. Ti kras pa ti kras. Fi ou gason, nenpòt sa l ye. Epi ou wè ti kras pa ti kras, ou wè moun nan ap rale kò l sou ou, l ap rale kò l, ti kal pa ti kal, ti kal pa ti kal. Pa enkyete w. Premye bagay ou dwe fè, e rele moun nan. Rele moun nan, mande l, kisa k pase, èske m fè w yon bagay ke m pa t sipoze fè, oudimwens, e sa k pase? Selon kesyon, oswa selon fason li reponn ou, petèt ou gen dwa pa fè l anyen. Petèt tou, ou gen dwa fè l yon bagay, epi swa l pa di w sa, oudimwens li di w sa, ou pa janm mande l yon eskiz, oudimwens, epi pou amitye a li menm, li kontinye. Paske nou konnen sa li konte nan relationship. Yn fwa ke ou fè moun nan yon bagay ki pa bon, epi moun nan di w, ah, m pa renmen tèl jès non. Si w ta vle pou relasyon an toujou rete soude, ou pa sipoze fè moun nan menm bagay la ankò. Omwen, ou ka fè l yon lòt bagay. Men depi moun nan di w, e ke sa w fè a li deranje l, li pa bon pou w repwodui menm bagay la ankò. Ok. Men si moun nan, li pa di w anyen, si li pa di w èske ou te fè l yon bagay ki pa bon ou non, epi malgre ou rejwenn li, epi w wè sitiyasyon an rete menm jan. E m ap di w, pa enkyete w. Pa enkyete w, paske gen de moun ou te byen ansanm avèk li, epi w wè ou gen dwa pa fè moun nan anyen, epi w wè moun nan ap rale ti kras pa ti kras, jiskaske w wè w pa wè moun sa menm. Se pa anyen non. Kapab, kapab, se jan w ap viv lan, moun nan li gen dwa wè li pa ka viv konsa. Paske lè w nan yon pozisyon epi swa w byen ansanm avèk yon moun, epi moun nan santi swa se li menm ki ta pou nan pozisyon an, oudimwens li ta sipoze menm otè ansanm avè w. Epoutan li wè li pa ka menm otè ansanm avè w e li pa ka pi wo tou pase w. Sa sifi pou moun nan kraze amitye a. Sa se yonn. Yon lòt bagay ankò, kapab se moun sa ki ka anpeche w pou w avanse. Poukisa? Paske lè w byen ansanm avèk yon moun, li posib gen moun ki toujou la pou pouse w. Lè m di pouse, si w gen yon ide epi w pataje l ansanm avèk yon moun ou byen ansanm avèk li, oudimwens ou zanmi ansanm avè l, si o si fòk moun nan li ba w yon ide. Ok, li depan de ide moun nan ba w la. Paske gen moun, lè w mande l ide, se dekouraje l dekouraje w. Se pa ankouraje l ankouraje w. Moun konsa, ou pa ka byen ansanm avè l. Depi w ap fè yon bagay ki bon, kèlkeswa moun ou byen ou moun ou zanmi ansanm avè l, ou esplike l men tèl bagay w ap fè, li sipoze ba w lebra. Depi w wè moun nan pa ka ba w lebra, nou pa ka byen. Ou pa ka zanmi ak moun konsa. Gen moun tou ki pa renmen lè yon lòt tou ap avanse. Sa vle di eleman yo yo anpil. Men, tiyaske si w pa t fè l anyen ki mal, ou wè moun nan ap rale konsa, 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 kèlkeswa w kretyen ou pa, se jis moun nan pa ka menm jan ansanm avè w. Oudimwens, moun sa a gen de bagay ki pral fèt nan lavi w, li p ap ka wè yo. Nou konprann? Li p ap ka prezan. Èske n konprann? Ba yo anpil wi, m pa vle pale anpil paske m pa vle fè videyo a anpil, pito m pale ti kras pa ti kras. Se sa m panse mwen menm. Paske li vrèman, li vrèman brile lè w te byen ansanm avèk yon moun epi w wè moun nan rete konsa epi ou pa wè l. Li vrèman brile. Alò l depan e kòman w te ye ansanm avèk moun nan. Nou konprann tout sa yo, yo brile guys. Men si w wè w te byen avèk yon moun, ou wè moun nan ap prale konsa, ou mèt kite l ale. Tiaske tou menm pou pa antò nan sitiyasyon. Men depi w pa antò, w ap fè siksè. Ou mèt kwè m.